Giving myself away so you can use me. I give myself. Yon pastè ki an vwayaj avèk madanm ni. O kou de la wout, li kontre avèk yon mesye ki mande pou lage l pi devan. Madanm nan di pa gen lechwa non cheri, annou pran mesye a paske pakou la fè genlè long anpil. Yo kanpe machin nan, mesye a monte, epi yo kòmanse ap pale. Mesye a di mwen avans an aj pou nou fè tout pakou sa pou kont nou. Yo di wi, le Senyè gen pouvwa, le Senyè sekirize nou. Nou pa gen krentif sou wout la. Mesye a di, ah bon, sa pwouve ke nou genlè se kretyen. Mesye a di, wi, m se yon pastè. Mesye a di, e ou menm madanm? Li di m se sekretè ministè la. Li di, nou genlè rasis. Paske m ap pale avè nou, m wè nou mal pou reponn mwen. Pastè a di, men poukisa w di tout bagay sa yo? Okontrè, nou tande w avèk atansyon. Li di, non, m santi nou manke tan pou mwen. Pastè di, bon, prefere w fè silans, paske wout la anpil devan nou. Misye di, oh, apa n ap imilye m nan machin nan. Pastè di, bon, si w ap bat kò, n ap mete w atè, mesye. Misye di, sa nou di m la? Li di, wi, m ap mete w atè, m di w, mesye. Misye di, bon, se yon pastè w ye, m wè w manke imilite. Pastè a reponn, mesye, tout sa m di w, m wè w isi pa ka konprann mwen. Pa gen lechwa, nou oblije mete w atè. Misye rale yon zam li mete nan tèt dam nan. Moun yo sezi. Misye di, èske w prè pou renonse? Èske w prè pou mouri avèk Jezikri? Anben, èske w dakò gen lavi? Fi a di, men poukisa w fè sa? Se yon woulib n ap ba ou, men m pa konn byen ap tounen yon mal pou nou. Misye di, fèmen bouch ou, madanm. Mwen mande w, èske w prè pou mouri pou Jezi? Enben, èske w dakò gen lavi? Chwazi lavi anben mouri pou Jezi. Madanm nan di, m pako prè pou m mouri pou Jezi. Misye di, sa w di? Ou pako prè, men ou se yon sekretè. Li di, m gen yon fanmi. M pako prè, m pako prè. Misye rale zam nan sou pastè, li di, kanpe machin nan. L antre nan yon raje avèk pastè a. Li di, pastè, fè dènye priyè w. M ap poze yon kesyon ki etranj. Èske w prè pou renonse avèk mèt ou, asavwa Jezi ki w t ap pale m nan machin nan? Di m ap konte sou 10 segonn. Si w reponn wi, w ap gen lavi. Men si w reponn ou aksepte Jezikri, m ap tire w. Misye di, mesye, men poukisa w fè m tout tantasyon sa yo? Li di, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Pastè di, non, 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 pa fè sa. M prè pou m renonse. M prè pou m abandone. Ban m lavi, ban m lavi, ban m lavi. Mesye a sezi. Misye di, sa w di, pastè? Li di, valè gwo kay ou genyen, pou kay ou renonse a Jezi? Ou vwayaje dan lemond antye. Vwayaj sa yo te an ven. Li di, madanm, ou pa raple w te jèn fanm, ou te trè bèl. Pou madanm ou renonse a Kris. Li di, pastè, ou raple w lè w te jèn gason, ou te trè livre w dan le ministè. Jodi a ou prè, ou di ou asepte pou lavi, ou renonse a Jezi. Li di pou lajan, pou lajan wi, w ap fè betiz pou lajan, ou fè malpwoprete pastè. Ou gen bèl biwo, travay nan yon gwo antrepriz. Pou sa ou chite. Ou sonje lè w te malad, madanm. Se Bondye ki tounen w a lavi. Gade kote w al renye Jezi w la. Ou sonje lè ou te jèn, ou t ap prezante nou nan koup fiyansay nou. Se Kris ki te leve w an diyite. Ou sonje lè w t ap marye anpil, moun te apresye. Nou te fidèl. Gade kote w renonse a Jezi w la. Epi pastè a rale zam nan. Li moute zam nan pa t gen okenn bal ladan l. Pastè a sezi. Li di, ou pako prè pou pastè. Si m fè tès sa a, ou renye Sovè beni w lan, sa pwouve m pa yon vrè pastè. Li di, madanm, al bay kle sekretè k nan men w lan. Ou menm k ap koute m ki anndan legliz, pastè, evanjelis, dam misyonè, dyak, monitè lekòl di dimanch, maestwo, kisa k dekonekte w avèk levanjil de la gras? Ou rive nan dènye tan, se tan pou livre w. Poutèt vòlè antre lakay ou. Poutèt yo kidnape w la ou renonse a Jezi. Ou rive nan dènye tan, ou dwe pran levanjil o serye. Pa kite anyen debranche edh gras k anndan w lan. Gad sa k dekonekte w. Gad sa k fè w chite. Ou bezwen tounen lakay Mèt la. Mèt la ap rele w. Daprè Matye 26 vèsè 75, Pyè te renye Jezi 3 fwa. Mèt la voye di, poukisa w renye m? Poukisa w dekonekte? W ap tande le ministè MEH, Ministère d'évangélisation en Haïti, sou 40 00 07 70. Tounen vin jwenn Kris, c'est votre serviteur, Évangéliste Frantz Léon, santinèl sak la. Que Dieu vous bénisse. Come on, can we say that as our prayer tonight? My life is not my own.